wè m pral pran sanm. M swete nou tout prete atansyon paske m pral pran sanm, m pa sèlman like afiche l sou ekran, men m ap li l pou nou. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back, back avèk yon lòt videyo pou nou. So, jis avan m kòmanse videyo jodi a, mwen vle di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne e ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante and pou pataje chanèl la. Jan nou konnen deja, kè m pap sispann bat bravo pou nou. Videyo jodi a, guys, videyo jodi a se kisa? Videyo jodi a se yon sijè k ap fè anpil aktyalite sou tout rezo sosyo, keseswa sou Facebook, mwen te di Facebook, Facebook, Instagram, Twitter, epi menm stati WhatsApp, YouTube tou. So, yeah. Yè swa m te post yon stati sou WhatsApp mwen, epi m mande ki videyo m ka fè jodi a pou nou. Piske m konnen m gen kèk tan, kèk jou m pa lage videyo, m on ti jan neglije nou. So sorry mes amours, sorry, sorry. So yeah, m te gen kèk moun ki reponn mwen, m te gen yon zanmi m ki te di m konsa ke fè yon videyo sou sijè mwen di an. So, kisa ki pase? Èske se yon maladi natirèl oubyen si se yon bagay nou konnen, mistik, vwala. So, mwen menm mwen te di konsa ke pou m ta fè videyo sa, fò m ta gen enfòmasyon de yon sous ki vrèman fyab. Paske mwen pa ka ap divilge nenpòt bagay, mwen pa ka jwenn yon enfòmasyon nan bouch yon moun pou m annik lage l, tou sa. So, sa se nan mwen menm m ap di sa, epi menm m te just di l, fò m jwenn enfòmasyon de yon sous ki fyab. Epi li te di m, fè rechèch, m ap fè sa. Efektivman, m di ok, videyo sa m ka fè l. So, m ap prale nan sous, nan kèk medya an liy, m pral verifye kòmsi nòt ki sòti sou sa pou m ka gade. Efektivman, mwen fè sa. Men avan m fè videyo an tou, lè m fin verifye nan yon sous ki fyab, mwen deside gade kòmsi videyo ki sòti sou sa, youtubè sòti, pòs moun fè, moun k ap pale, tout sa. Yo, guys, kite m di nou ke nou vrèman, vrèman, vrèman malonèt e nou vrèman pa serye. Mwen menm m ap di nou sa, avan m kòmanse videyo an, avan m antre nan videyo an. Gen yon nivo ou rive nan vi w, gen yon laj ou atenn, gen yon nivo ou vize pou fikse, gen de seri de bagay ki pa dwe pou ou. Bagay yo rele buzz lan, ki malerezman pa nan, ki pa fè pati de sosyete ayisyèn nan sèlman, ou jwenn li tout kote. Gen yon nivo nou rive bagay sa pa pou nou ankò, paske sa k ap soti nan bouch nou sipoze gen pwa. Li dwe vrè, li dwe verifye tou sa. Nou pa ka aksantye nou sou sa moun ap di sèlman. Paske moun nan li menm kisa? Li annik tande yon pawòl, li lage pa l, lòt moun nan pran l, moun nan ajoute pawòl pa l ladan l, epi se konsa fo enfòmasyon ap prale. Jodi a, nou jwenn ke anpil nan nou, entènèt lan vin aksesib a anpil nan nou. So, pa sèlman itilize l nan chèche buzz oubyen nan chèche fè buzz, itilize l pou n ka gen des enfòmasyon ke nou ka pataje ansanm avèk lòt moun. Avan m kontinye, anfèt, avan m kontinye avèk sa m ap di yo, m prale, men m swete nou gade videyo an depi lè m kòmanse pale a pou jiskaske m fini. Youn nan pòs ke mwen wè jodi an e ke m pa t desu ditou, m te vrèman tankou m wè kòmsi pòs lan gen fon e ke m vrèman renmen, li di anpil, men pòs lan vrèman long, m pa konnen m ka afiche pati sa ke m li an nan ekran pou nou. M ap li dènye bout pati ke frè Gab li menm li poste sou Facebook. Li di kisa? M ap li dènye pati an pou nou. Lè m te byen mal alepòk, tout zanmi m te lage m, e kèk grenn ki te la. Men m, I mean, lè m te byen mal alepòk, tout zanmi m te lage m, e kèk grenn ki te la. Men moman nwa sa yo fè m dekouvri lanmou Jezi Kris te gen pou mwen, m pito mouri kounya tan ke m kite l. M apresye m wè tout moun ap di priye, lapriyè pete tout pòt, sa depan de moun k ap fè l la. Konsèy mwen, si nou mennen l ka ougan, menm ougan an e pa retire li pral retire sa k sou li an, men l ap ajoute on pi gwo jis pou l kalme sa k sou li pi devan ki pral bay on lòt pwoblèm, e l ap toujou gen on dèt pou peye. E dyab pa janm fè moun kado. Si dyab te bon, e pa menm li menm yo t ap itilize pou yo fè misye mal. Sa l di an tèlman pwofon, m ap kontinye. Bondye pran chak moun fason l vle. Lè e Jezi ki geri w, ou pa gen dèt pou peye. E l ap kanpe pou l batay pou ou. Depi aprè lanmò G-Bobby, on nèg ki te fò anpil, m wè l mouri tankou choz, kounye a pi fò moun bliye l. M vin wè akwa bon m gen anpil fanatik epi m pèdi nanm mwen. M ap redi l. M vin wè, A kwa bon m gen anpil fanatik epi m pèdi nanm mwen? M espere Jezi Kris nan gwo ponyèt li al pran lespri w kote l ye an. M ap priye pou ou nan non Jezi Kris e m kwè w ap tounen sou de pye w nòmalman. Sa se deklarasyon frè Gab li menm. So, la ou wè kòmsi se yon tèks, se yon moun like ki kòmsi k ap degaje yon enèji pozitif, k ap degaje yon bagay ki plizoumwen sot anndan l. Men nou menm k ap pran enfòmasyon, anfèt majorite nan nou k ap pran enfòmasyon nou pa konnen. Timoun, m wè de seri de pòs, m tonbe sou de seri de videyo youtubè, youtubè k ap fè l. Moun sa yo menm m ap di kòmsi yon youtubè, m pa kwè kòmsi ou sipoze ap difize yon move bagay oubyen yon bagay ki pa reyèl jis pou w fè buzz. Ann serye. Yo rete yo di konsa ke Wendy fou, Wendy se bagay mistik, Wendy se depresyon, Wendy this, Wendy that. Wi, petèt se ka bagay mistik, se ka depresyon, men ke nou pa konnen. Si nou pa konnen e ke nou pa chèche l de yon sous ki fyab, pito n rete n ap gade ke nou pale. Paske nou konnen, bon, brèf, sa yo m ap kite l pou fen an paske fò m antre nan sa m ap di an. Mwen menm, m t al chèche enfòmasyon pa m nan. Ofèt, m pral chèche l pou nou. Paske m te gentan m lage l maten epi m di ok, m ap prale sou sa. Ya, jan m di nou an, m ta chèche, e sa k fè wè m pral pran san m. M swete nou tout prete atansyon paske m pral pran san m, m pa sèlman like afiche l sou ekran, men m ap li l pou nou, m ap pran san m. Tit lan ki di konsa, Union de prière pour Wendy demande Chichi. Sètadi Chichi mande pou nou priye pou Wendy. Enfòmasyon sa yo, jan m di nou an, se enfòmasyon ki fyab, de yon sous ki fyab. Nou pral wè si sa n ap pibliye an, lefètke se yon maladi mistik, si se sa, si se yon maladi tou ki natirèl, si se yon depresyon, si se a sa l ap fè fas, nou pral wè tou sa ansanm, ok? Ses proches se gardent encore d'en parler, mais ce n'est plus un secret. La jeune star du rap créole, Wendyy, n'est pas dans son meilleur état. Sa ke nou tout konnen. Ou wè m pa menm pran tan pou m pòs, pou m repost, alò. Sa Chichi te poste, sa atis yo poste, paske m konnen nou okouran mye pase w ke mwen. Paske jan m di nou an, nou plis santye, aksantye nou sou sa. Nou plis aksantye nou sou sa. Donk, nou prale. Paske, atik sa m gen enpresyon anpil nan nou pa menm konnen l menm. Nou prale. Ce lundi 4 novembre 2019, une bribe d'une vidéo circulant sur les plateformes en ligne montre le rappeur à l'aéroport Toussaint Louverture en compagnie de Chichi, essayant à un moment de s'échapper comme s'il voulait fuir quelqu'un. Les commentaires pour exprimer cette réaction du jeune rappeur évoquent des poursuites mystiques. Ces images surgissent alors qu'il y a quelques mois, les rumeurs sur l'état de la santé de l'artiste se faisaient nombreuses. Se manje y ap manje atis la, daprè anpil nan nou. Quoi des internautes dont un proche du rappeur jouant la carte de la superstition. La nouvelle est redevenue virale. Le rappeur Wendyy semble être dans de mauvaises passes. Après avoir été maladif pendant un certain temps cette année, chose que ses proches tentaient de passer sous silence, le King avait fini par se montrer dans son dernier vidéoclip titré Sponsor. Il se manifestait de plus en plus sur Instagram après un long moment de pause. Il est à ce jour difficile de fournir des explications sur la nature du malaise dont souffre la star du rap et de déterminer ce qui ne va pas réellement. Cependant, depuis ce matin, ils sont nombreux, artistes, journalistes, fans et travailleurs du secteur culturel à lui envoyer des mots de sympathie et à lui souhaiter du courage sur Twitter, Instagram et Facebook. Chichi, pour sa part, abonde dans le même sens que la plupart des commentaires émis par de nombreux internautes. Ces publications, suite à la sortie de la vidéo dans laquelle on entrevoit Wendyy se faire aider, laissent sous-tendre qu'elle pourrait elle aussi assimiler le malaise de son ami à quelque chose de maléfique. Par ailleurs, dans l'un de ses messages, la chanteuse invite à prier pour le rappeur. Nou konnen mesaj la deja, men m ap li l kanmenm. Anfèt, pòs Chichi te fè sou Twitter, Instagram, Facebook, tout sa. Èske w kwè ke lapriyè pa gen chenn li pa kase? Si w kwè sa menm jan avè m, ebyen priye, priye, priye. Pa priye jis pou n priye non, men priye ak lafwa. Pa priye pou atis lan, pou king nan, men priye pou frè nou ke y ap pèsekite. Donk, selon Chichi, se yon pèsekisyon. N ap kontinye, nou rive nan fen. Les demandes de prière et les souhaits de rétablissement fusent de toutes parts en faveur du jeune prodige du rap haïtien. Dans la foulée des échanges sur le sujet, certains prétendent que l'artiste va mieux, tandis que d'autres affirment le contraire. En attendant d'être totalement fixés sur l'affaire, La rédaction de Loop Haïti souhaite un bon rétablissement à Wendy. M ap reli dènye pati sa pou nou pou n ka konprann. Les demandes de prière et les souhaits de rétablissement fusent de toutes parts en faveur du jeune prodige du rap haïtien. Dans la foulée des échanges sur le sujet, certains prétendent que l'artiste va mieux, tandis que d'autres affirment le contraire. En attendant d'être totalement fixés sur l'affaire, la rédaction de Loop Haïti souhaite un bon rétablissement à Wendy. Donk, sètadi, nou menm, enfòmasyon sa n ap divilge konsa, kote n jwenn li? Èske nou pwòch Wendy? Èske nou pwòch Chichi? Èske nou pwòch? Nou di, nou pale, nou pale sa nou pa konnen twòp. Nou pa nan nivo pou sa. Nou pa nan nivo pou sa. So, jan m di nou an, entènèt lan aksesib kounye a. Entènèt lan aksesib. Yon atis ki gen yon pwoblèm, se sûr ke plizyè medya ap soti dè atik sou sa. Y ap pale sou sa. Donk, poukisa nou pa fye nou ansanm avèk yon medya ki fyab? Nou li yon bagay, oubyen m pa konnen. Poukisa se nan bouch yon moun ap pale? Mwen menm m tèlman wè bagay kòmsi sou atis lan tèt mwen fè m mal. Wi gen 2 posiblite. Se swa se yon maladi mistik oubyen yon maladi natirèl, li ka yon depresyon. Paske nou konnen atis yo otan ke nou menm, yo gen pwoblèm pa yo. Yo konfwonte a anpil difikilte. Donk sikolojikman li ka malad. Men nou menm nou pa konnen sa jiskaprezan se sa nou panse, se sa mwen ka panse. Men m pa konn si se vre. De kote m jwenn enfòmasyon pou m di Wendy, Wendy fou. Bon, men sa k pi dwòl lan. Pou yon moun fè yon videyo pou l di Wendy se fou l fou. Non men timoun nou pa serye. Nou pa serye. E sispann fè sa. Paske nou konnen lè n ap fè sa, lè nou gen entansyon pou n fè yon bagay konsa, jis fè yon ti panse ansanm avèk nou. Panse avèk nou menm ki te ka nan sitiyasyon sa, èske nou t ap renmen yon moun fè nou yon bagay konsa? Èske nou t ap renmen yon moun pandan nou nan yon sitiyasyon ki pa bon, epi pou moun nan ap pran dè enfòmasyon ki pa vrè, l ap divilge o gran piblik kote tout moun ap fè pwopagann ansanm avè l? Nou pa t ap renmen sa. E jan m di nou an, nou re blese moun nan. Nou re, kòmsi nou fouye plè an pi fon lè n fè sa. Paske moun nan nan pwoblèm, fanmi l nan pwoblèm ansanm avè l, mennaj li, madanm li, I don't know, yo nan pwoblèm ansanm avè l, epi n ap fè yon bagay konsa. Moun nan li menm, li sou rezo sosyo, l ap li, sa ap fè l mal, sa ap deranje l. Pran ti tan pou n panse ansanm avèk sa wi. Sispann divilge move enfòmasyon. Alò, Loop Haïti poko gen bon enfòmasyon sou sa k pase a. Tann enfòmasyon yo. Se sa nou bezwen konnen. Tann bon enfòmasyon yo ap vin jwenn nou. Pou le moman nou pa ka sètifye ke atis la gen yon pwoblèm mistik. Nou pa ka sètifye ke atis la sikolojikman li pa byen. Nou pa ka sètifye si atis la ap fè fas a yon depresyon. Ok? So, tann enfòmasyon sa yo epi jan m di nou an, sispann tann se yon moun nan bouch li pou di nou yon bagay epi pou n pran l epi pou n ajoute afè pa nou. So, se te tout pou ti videyo jodi a. M espere ke nou tout te pran l an konsiderasyon, ke nou te enjoy li. E si yon moun pa kontan ansanm avèk sa m di an, ok, men si yon moun tou pran plezi nan sa m di an, m swete nou like videyo an, pataje l pou l rive pi lwen. So, yeah, mèsi anpil. N ap rewè nan lòt videyo. Bye mes amours. M renmen nou.